Kyèt, mesye. Di a ti van fè fre la. Hey! M gon bagay nan men m. Bagay pou m fè dat sa. Wood ap mache nan vil la toujou. Kòb mwen deyò. E fòk mwen tire kòb la. Epi m te gentan aksepte a sa Anjan te di m nan. E mwen sa l di m nan e pur verite a. Paske depi lè sa vre, m pa janm wè Wood, Wood pa janm di m anyen. Fò m teste, fò m teste bagay la. Si l di m lè m leve m ap jwenn. E m sonje depi lè a, m te vin gen yon sansasyon k monte nan mwen menm. Fò m teste pou m wè monchè. Li te di m gen bagay nan men m a plizyè repriz, li di m gen bagay nan men m. Fò m konn kòman pou m konvoke bagay la, bon kounya si m jwenn Naruto ap bay kòb. Èske se li k ka monte pou kòb? Pito m eseye kòman yo fè. Ban m pran kostim lan. L ap enpòtan wi. Solèy la twò cho. Epa wi. Dat m pa wè mesye sa, wè la fòm reprann ankò. Fòm reprann ankò menm. Fòm. Sherley. Oh, e pa Wood? Ah, èske w fè? Ah, ou wè e mwen. Ou wè e mwen, ou pase la ou pa rele m. Kòman ou ye? Ah, m anfòm, dat m pa wè w, kote w te ye? La m pa mache, sa w di m? Ah, ou konnen, anpil bagay ap fèt. Kòman mennaj ou ye? Ah, w ap fè m nève. W ap pale avè m la, m gentan rele w kounye a w ap pale m de mennaj. W ap gate san m. Sa vle di w pa gen mennaj? Mennaj? Depi lè m pa t wè w la menm, m pa gen mennaj ankò mwen. Nou pa janm gen mennaj. Kòman sa? Bon m di w. Bon, men wè la, men met ajenou nan pye w. Met ajenou nan pye w. E senp wi, met ajenou nan pye w. Non, pou m montre w ke m pa gen mennaj vre, bebe. Vini an grape bò lajan. Ah, e kòmsi, Bondye k voye m mwen paske li vin di m w ap pase la. Mwen m kanpe la. E pa m rele w si te gen lajan. Non, sa w konnen m chanje nimewo paske gen kòmsi gen moun m t annafè. Misye pa kòmsi m annafè, annafè ou konnen m pa annafè. Nan mon Dieu. Apa depi yè wap dòmi menn. Konnen men nèg fatige menn. Nèg fatige. Wal konyen bouzen, ou fè nwit nan bòbòt, ou fatige. Pa vre monchè, m pa nan bagay sa yo. Ou te mèt fè nwit nan bouboun frè, grann ou te mèt ap fè w mal ou pa konn. Pa vre, ou konnen, nèg te gen lajan vre men depi lè bòs la te jere nou yon bagay, Lajan fini, ou konnen m te dwe. M pa nan de sa, sa w fè a kòb ou an menm? Oh! M fè a kòb mwen an? E pa ou pa konn m konnen monchè. Mesye, m ta gen kòb sa nan men m, m pa ta byen pase avè l. Ebyen, si m pa t dwe, m t ap byen pase tou. M dwe twòp. Mwen m pa t dwe papa. M di w m achte, mache achte kredi. Lè w benyen fimen bòz, w ale w al achte pil bòz kredi. M di w non, ou cho. Lè w bezwen bagay la, ou pa ka pa achte l. Lè w gen dwa plede fimen bòz. Al dwe moun. Gèt parenn ou. Dwe a ladann tou nan peyi sa zanmi si w pa dwe moun ou pap viv non menn. Anben si w pa dwe kounya lè w gon ti kòb nan men w e antre floup soti flap wi. Mwen menm frè depi w wè m pa gen kòb m pa achte bòz. Pase nèg a tou ap di m achte bòz kredi ba bon gad je w la je w kout la. Pa vre monchè. Gade je l kout ti vòlè. Konnen solèy cho menn. Solèy cho bon mwen menm je m pa kout frè m fon poze sou bòz la lè m di w sa baz m achte 2 ti sak diri. 9 mamit met lakay la, achte lwil magi bagay, anyen tou rès kòb la baz, m fè 2 semèn nan bouzen avèl, chak jou 4 bouzen, chak jou 4 bouzen baz. Ale bagay paw, ale bagay paw, mwen menm m dwe, m gen madanm m gen pitit. Kote w al la ma, ou vòlò ye. Ay we non men nan wap pale vòlè mal, ou konn kot vòlè ye wap pale vòlè mal la. Ebyen ok nou bay vag sou sa. Ok men. Ki deye touye m bagay sa yo. M vle chanje sim. Men banm met nimero m nan pou ou bagay sa yo. avèk on ex oubyen youn nan fanm li yo wi. M pral boule. Talè Wood. E pa mwen k kanpe la? Wi. Eskize m demwazèl. Ou ka di m sa w ap fè la? Kote w pral la? Kote m, e ou menm pou m ta mande sa w ap fè la? On enfòmasyon l ap mande. Hein? Ou sonje aprè sa k te pase? Gon moun ki t ap mande m enfòmasyon te prèske bat mwen pou li. Non, e pa menm bagay ou te Kòman e pa menm bagay la? Hey, sa demwazèl sa ye pou ou? Yon zanmi. Zanmi w? Yon zanmi? Zanmi Chriso? Zanmi. Kiyès ki zanmi w lan? Avan m ap pale wi. Ah, kalma. Kiyès ki zanmi w lan? Kalma. Ou pa pou ouvè bouch ou pou pale avè m? Kalma, kalma. Te kwè te di m ou pa gen mennaj wi. Ah, se yon ex mwen wi, yon ex mwen cheri, mwen ta panse. Hey, renmen tout, pèdi tout. Daprè enstriksyon jan l te ban mwen an. Tele, tele. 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 Sa w fè m la? M pale avè w, annik bouskile mwen ale. Bon fanm ou te vin Ah, ah cheri, ki bagay fanm sa? Mennaj ou. Oh m pa fè l anyen, m pa di l anyen, l ap jwenn avè m. Mwen m konnen w moun ou chè mwen, m pa vle al goumen sou ou. E vre? Wi. Bon te kite l ap souflete w konsa? Ah sa yo pa fè m mal. E ti kalòt tou piti yo ye. Se mwen ki te ba w kalòt yo, ou ta fache? Non cheri, e pa madanm mwen ye. Ou konnen m toujou renmen w bagay sa yo. M renmen w, manti m fè m pa renmen w? Bon, m pa konnen. Bon, ok, si ou menm ou pa renmen m. Wi, m renmen w, m pa konn sa non. E ok, ou menm ou pa renmen m? Non. Ah non, l ap fè kapris, l ap souri ban m, l ap di m. Bon, gen mennaj ou manman. Ki mennaj sa? Fanm ou. An? Ou wè detay sa m te ka avè l? Ay detay wi woy. Kòman w fè bay manti konsa? Kote m bay manti an? Li pa bay manti, e nou k ap fè m te ka avè l. Ah cheri, an mwen mwen ok, ban m met ajenou nan pye w. Sa p ap fèt ankò. Ok cheri. Men cheri ale non. W ap rele m wi? Dakò. M te gentan anvi al avè w wi. Wi. Men w a rele m. M ka gen nimewo a. Bizou. Se sa wi. Tout bagay sa m te gen nan men m la mesye. Ah! Epi tou, salopri m tande ki te ansanm avèk nèg sa yo. Fò m chache yo tou, e pa sèl Wood non. Paske nèg sa yo pa ka fè m bagay konsa, yo pa ka lage nan vil la pou y ap mache vòlè. Kounya m pa pral lage dèyè sèl Wood non. Nan mouda yo tou de. Avèk sa, e m moute cheri depi m jwenn yo, ay nan kòlèt yo dirèk m ap lage. Pito m leve, pati fò m jwenn nèg sa yo. Yo menn, men patnè n te wè anba a wi menn, men misye. Oh, gade misye vre, sa e nèg nou te fout, nou te pran 7000 dola nan men l. Gade misye la toujou menn. Ann al fouye l non menn. Oh, non monchè, ou konn ki kou nèg la prepare ou pral fouye l. Ki bagay kou misye ap di la menn? Genlè pa pa fè m. Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. Bon, m panse Falo t ap pale pou bòs la fè nou elimine misye menn. Elimine misye menn. Nèg sa yo e ti malfektè yo, ou konn sa l ka fè menn. Pa t kesyon de ti malfektè menn, lè mwen menm lè m sot nan lari a mwen ba w lajan ou menm kounya ou pa konn kòman lajan fèt, m tou ann al fouye nèg la ou di m non menn. Non papa, oh oh. Anben nou pral kot bòs la pou n fè misye elimine l. Anben wi, bòs la pou elimine nèg la monchè. Ou pa konn ki pyèj nèg la pare pou nou. Anben sa m di w la epi tou di m ann al fouye sa pou di w se pa nou l wè la l di. Pa manti vre non papa. Fè kaka rasta konn sòt. Pa vre, pa manti, pa manti. Enbesil. Kounya la nèg la t al bare w la, ou t al fouye l la l te. Men sa n ap fè, nou pral kot bòs la menn. N ap tcheke bòs la monchè. Ann ale non menn. E kaka mesye, gade misye la. Vin fè makak la. Wi menn, maten an al kot bòs la menn, nou pa ni. Kilè n ap tounen kote l? Talè konsa pou n tounen kot misye menn, paske nèg la la menn, lavi nou an danje la frè. Yo sipoze met misye atè jodi an. Manti vre non menn. Fò misye fin viv wi jodi an. Wè misye fò misye ta fin viv men nèg la ap. E pa ta non, misye do fin viv, misye gentan mouri deja. Se zonbi l k ap mache la. Kèt, misye bay anpil pwoblèm wi men. Misye pa gen dwa viv ankò. Nèg la deja konnen nou menm ki te fè aksyon. E nèg la la. Erè nou fè n te do kagoule. Sa pwoblèm nan wi menn. Se rekonèt nou, misye Nèg la wè figi nou menn. Ah. Misye, m wè l pase la, e l gen dwa konn baz nou. Men la n fimen ti bòz nou, misye gen dwa konn baz nou. E la n poze nou menn, e la nèg la tou wè nou pase. La nèg la ka veye nou la pou l pran nou wi. Men misye menn. Gade misye vre menn. Nèg la pase la menn, men nèg la ap gade nou menn. Sa n ap fè menn? Nèg la tou ap pran nou menn. Sa n ap fè menn? Anben, m ap lage pye m. Yo! E pa ou menm sa? Kòman sa? Ou pa sonje m? M pa konnen w non, bòs. Ou si ou pa sonje m? M pa konnen w, bòs la. Ou pa sonje sa w te fè manman sa tout wout la, nèg sa mwen kouri a? Kiyès ki rele wout la, bòs? Bon, kiyès ki rele wout la? M pa konnen l non, bòs. Bon, kiyès ki rele wout la? Bon, kiyès ki rele wout la? Wouch! La fè m fè yon pil kouri la. Li te pran m li t ap touye m wi. Ou gen w ap kouri a? Pa kouri non. E pa ou menm, ou menm ansanm avèk misye, misye m gentan regle kont misye. E pa tou menm, e pa di e pa ou menm. Non. Wè la ou pral kòmanse banm kot Wood ye, paske Wood m bezwen ansanm avèl. Wood, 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 m pa konn misye. Yo di banm kot Wood ye, yo di banm kot Wood ye. Kot Wood ye frè? Wood ou di wi. Wi. Wood. E. Ou pa banm kot Wood ye? Ou pa mande m mande w pou Wood? Wi. Wood ou di wi. Wood m mande w frè. Ki Wood ou di? Ou pa mande m mande w pou Wood? Oh, Wood, Wood wi, wi. Wood. Li ret nan yon kay. Yon gwo kay anlè a. Li gon baryè, ki koulè, pa ban mwen non. Yon baryè wouj. Yon baryè, yon gwo baryè wouj wi. Yon baryè wouj anlè a. Ou pa vle banm ankò non bòs mwen. M pat la, m pat la non. Ou pa, e pa di m ou pat la? Non. Ou di m ou pa la? Pa ban mwen non. Pa ban mwen. E pa fòt mwen. Wi, Wood anlè a, nan yon baryè wouj. Depi w ale la w ap jwenn li. E la l rete wi. Li toujou anlè a. Èske w pa banm manti frè? Non. Jamè. M devan Bondye m pap ba w manti. M jire pou m pa ba w manti. Non men baz ou deja pase wi. Paske nou 3, e nou emisyon nou 3 m pa ladan non bòs lan. Banm chans lan non. M gen madanm m gen pitit wi. Men deja frè. Bagay la e pase pou pase. Bòs la m gen madanm a pitit wi bòs la. Silvouplè pa fè sa pou mwen. Ou pap soufri ke sa non. On senp bagay m ap mande w. Oh bòs lan.